t ap ban nou pwoblèm. Se kote nou ta prale? Monchè, kote yo te lage m, li t ap fè m byen. Ok, ok, ok. Men se ki kote yo te di nou ta prale dirèkteman? Sèlman m pa t mande, sèlman kote mwen m al kay yon zanmi m jis mwen vwayaj la ap fèt epi. Tou ale? M tou ale. Se ke ou pa t gen yon oryantasyon? Non, m tou ale. Ki zòn zanmi w lan? Ki zòn ou te kay zanmi w lan? Mazè. Ok. Ou se moun ki kote? M Gonayiv. Men, pale n enpe de eksperyans la. Se kòman eksperyans la te ye? Bon, li pa t twò bagay pase sa. Se premye fwa w ta prale? Wi. Ok. Donk, ban m oblije mande w kanmenm, se kisa ki pouse w a lese peri w nan yon kondisyon konsa? Move lavi. Ok, ok. E si gen yon mesaj w ap voye bay dirijan yo, lòt moun k ap gade, se kisa? Si yo te pran peyi a pi, m kwè jan sa a pase a pa t ap pase konsa, tout moun t ap gen mwayen nan men yo kanmenm pou yo fonksyone. Tout moun t ap gen yon bagay nan men yo. Yon lòt vwayaj demen maten, w ap prale? Non. Ok. Ou gen pitit? Ou gen mari? De. Mwen marye. Ok. M gen de pitit. Dakò. M swete w kontinye byen viv. Ok. Dakò, mèsi. Dakò.